Donk, men kijan 6 9 te reponn Jayling avèk yon mizik ki rele Respuesta. Ann al gade l. No quiero mensaje ni llamada. Donk, aprè tout sa k te pase yo, nou wè sa k te pase ant Tekashi 6 9 avèk Jayling. Kote Jayling li menm li te anba Repiblik Dominikèn epi Tekashi te Etazini. Donk te gen bagay ki te just pase antre yo epi Tekashi debake desann Sendomeng, donk li bat yon pakèt nèg pou manzè pou m byen di w, donk sa te menm rive nan leta. Donk pou sa pa t al pi lwen li te ofri nèg yo 1000, men nèg yo yo menm se pwojè milyon yo te gen paske yo konnen misye gen yon pakèt kòb. Donk akoz Tekashi te refize bay nèg sa yo sa yo te mande a pou m byen di w bagay la te al pi lwen nan leta. Donk tout moun konnen Tekashi se yon nèg ki gen yon pakèt kòb li ye sa yo rele 6 9 nan. Donk menm leta dominiken yo soti pou yo fè kòb a misye. Avoka yon bò, jij yon bò ap mande misye kòb. Misye wè bagay la twòp pou li, misye te pase pa Ayiti, epi misye te tounen lakay li. Donk aprè sa k te pase a, Jayling te fè yon mizik ki te rele Perdí mi tiempo, ki sinifi mwen te pèdi tan m. Misye di w pa pèdi tan w, se nan mizik sa misye reponn li, ki rele Respuesta, ki vle di repons.